Nou rive nan Grandans depi maten. Nou pase Dichitye, Bomon, Wozo, nou rive Jeremi. Natirèlman, nou pa t ka pase sou pon an paske nou konnen pon Dumarsais Estimé an kraze. Men pon sa a se yon pon ki tèlman gen yon istwa. Nou t al gade li, nou t al gad kòman aktivite yo ye. E vrèman, sa fè nou lapenn pou nou wè kòman, y a 75 an, nou te gen yon prezidan ki te gen yon vizyon modènite pou l te ba nou yon kalite pon konsa. Se yon mèvèy. E sa se yon bagay ki pou fè nou reflechi. Kòman sa se fè ke nou te gen yon seri de dirijan ki te gen vizyon grandè, modènite, tankou Dumarsais Estimé dan lèzane 40, 50. Epi kounye an Ayiti, tout lidè nou yo se yon mantalite rachitik, tout bagay an zwit, an kokorat, an senèryen. Ou konprann? An tirès. Li lè pou nou kòmanse vote lòt dirijan ki gen plis anbisyon pou peyi a. Ayiti se yon gran peyi, gen yon gran pèp, yon gran istwa, yon gran potansyèl, nou ka fè gran bagay. Men fò nou kòmanse pa panse gran. Nouvèl jenerasyon k ap vini an, nou ta swete yo panse yon lòt jan. Paske tout bagay nan mantalite a. Nou gen yon mantalite pou nou chanje. Ayiti bezwen yon revolisyon. Men pa revolisyon pa lèzam non. Revolisyon mantalite. Fò n soti nan ti mantalite sa pou nou rejwenn mantalite Dumarsais Estimé, Henri Christophe, Jean Jacques Dessalines, Pétion elatriye. E m pa dekouraje non, m konnen n ka fè l. Antouka, la nou oblije pase nan yon rivyè pi wo pou n rive Jeremi. Demen n ap Koray, aprè demen n ap Pestèl. Nou nan Grandans pandan tout semèn nan. E lakay mwen m ye nan Grandans, nou konnen se la fanmi m soti. Granpè m Pierre Tardieu te depite Koray Pestel k ap tann nou demen.